Medam e mesye, enfòmasyon jounen an, gen yon delegasyon ki soti nan peyi Kanada la, ki vin rankontre avèk yon sektè, yon seri de aktè politik nan peyi Dayiti. Objektif la, se wè kouman yo kapab fon jan la pou ankouraje nèg yo nan peyi Dayiti jwenn yon konsansis politik pou ede, antouka, Ayiti soti nan sitiyasyon difisil ke li ye jodi a. Jodi a, sektè prive a nan peyi Dayiti frape trè trè fò. Nan yon nòt ke yo pibliye, enben yo fè konnen genyen yon sòt de rekonsilyasyon ki fèt antre yo la, paske gen anpil nan yo ki pa t janm pale, ki te ènmi, enben pour la nation haïtienne, yo remete tèt yo ansanm e yo mande pou ke aktè politik yo, yo menm tou, yo chache yon fason pou yo antann yo, pou ke ansanm, yo menm sektè prive a, nèg politik yo, pou yo kapab wè kouman yo kapab dekole avèk peyi Dayiti. N ap vin avèk plis detay, antouka pou yon ti moman. Epi Nasyonzini fè konnen, Nasyonzini fè konnen rejim de sanksyon ke n sonje yo te vote nan rezolisyon sa a, enben rejim de sanksyon sa a li kapab kòmanse aplike nan mwa janvye k ap vin la, e yo fè konnen antouka yo pa bliye, yo pa bay lide pou ke gon entèvansyon entènasyonal ki fèt pou al ede Ayisyen rezoud pwoblèm sekirite a, enben yo pa bay lide sa vag. Nasyonzini, Konsèy Sekirite a ap travay pou wè kouman yo kapab debi ane 2023 vote dezyèm rezolisyon sa a e pou kapab entèveni nan peyi Dayiti. Avoka Martine Moïse, avoka Martine Moïse reponn mwen, li reyaji aprè emisyon ke m te fè yè swa e aprè yon seri de tweet ke m te fè jodi a. Nou pral fè w tande epi n ap vin fè kèk ti kòmantè. Tout nouvèl sa yo, anpil lòt ankò, se pral yon ti moman lèzami, kite m pran kèlke segonn sèlman pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi paske nou toujou rete konekte avèk nou. Ou menm ki poko abòne avèk platfòm nou an, ke l te Facebook, ke l te YouTube, Twitter oubyen menm TikTok, puiske dezòmè nou tout kote, enben, n ap mande w pou abòne. Kounye a, men kijan pou ale, men kijan pou abòne, ale bò kote non chèn nan, Unison nou, n ap wè espas wouj sa k make s'abonner. Klike sou li, yon fwa ke n fin klike, gon klòch k ap parèt. Klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Kòmsa, lèzami, nou p ap janm rate pyès emisyon ke n ap genyen pou n fè. Trè byen. E èske n ap kòmanse avèk kesyon avoka Martine Moïse la ki reponn nou, ki fache, etsetera. E, bon, te m kòmanse avèk lòt nouvèl yo, m ap vin avèk kesyon Martine Moïse la yon ti moman. Jan ke n sot di talè a, Premye minis kanadyen Justin Trudeau voye yon delegasyon nan peyi Dayiti pou al rankontre divès aktè pou wè kòman yo kapab jere kriz politik nou konnen k ap kraze bil peyi a la, ki anpeche ke peyi a li menm li avanse. Nan sans sa, delegasyon an deja rankontre avèk plizyè moun, yo rankontre Ariel Henry, yo rankontre tou mesye dam Montana yo. Ann gade 2 tweet sa yo ke reprezantasyon diplomatik kanadyèn nan nan peyi Dayiti fè. E ann gade premye tweet sa yo fè konnen jodi a anbasadè Kanada oprè de l'ONU e anbasadè Kanada nan peyi Dayiti Sébastien Carrière, eben yo diskite avèk premye minis Ariel Henry, yo diskite sou kisa? Yo diskite sou ki mannyè yo kapab releve ansanm tout defi sa yo nou konnen k ap tann peyi Dayiti la, notamman, notamman kesyon, notamman kesyon, notamman kesyon kriz politik. Alò, sa k fè m ri, se yon foto ki ap sikile sou rezo sosyal yo la, ki montre kòman Ariel Henry ap bay yon etranje lamen e fason ke Ariel Henry bese tèt li. Te m di w, Ariel Henry, si w ap gade emisyon sa a, a yon moman done, fòk ou sispann. Ou rankontre ak Joe Biden, ou fè menm tenten an. Ou rankontre avèk Luis Abinader, se menm tenten an. E pa paske Ayiti kraze, pou ke ou menm ki swadizan nan tèt peyi a la, jodi a ap mache do ba devan moun konsa. Gade, ou wè konpòtman tchoul sa a, konpòtman restavèk sa a, sispann li. Rann nou plezi sa a. Fè n plezi sa a, Ariel Henry. Sispann bese tèt ou devan etranje lè w ap ba yo lamen. Sa li pa, franchman, kounya lè yon etranje ap gade, se chèf peyi Dayiti k ap bay yon lòt lamen konsa. Gad, gad jan l, franchman. Hein? Se tèrib, men. Bon, brèf, se sa k fè m t ap ri a, lèzami. Ann kontinye sou sa ke nou t ap pale a. Aprè yo te fin rankontre Ariel Henry, yo rankontre tou divès lòt moun, pami yo reprezantan akò Montana. Bon, sitou sitwayen sa ki di li eli prezidan, avèk lòt sitwayen sa ki rele Steven Benoît, li menm tou ki eli premye minis akò Montana. Ann gade dezyèm tit la, kisa yo di? Yo di konsa, yo te diskite avèk mesye Montana yo. Ann ale. La façon de parvenir à un consensus politique a été le sujet de discussion entre les représentants de l'accord Montana et l'ambassadeur du Canada auprès de l'ONU, l'ambassadeur du Canada en Haïti avec directeur général Amérique centrale et Caraïbes la. Donk, jodi a. Ok, donk yo rankontre avèk moun sa yo, mesye Akò Montana yo, mesye dam Akò Montana yo, e yo fè konnen yo te diskite avèk yo sou kòman yo kapab jwenn yon konsansis politik pou ke nou soti peyi Dayiti nan yon pwoblèm ke li ye la. Medam e mesye, mwen m bagay sa yo chak fwa m pale de yo, sa deranje m paske plis pase 17 mwa depi ke nèg nan peyi Dayiti fin asasine Jovenel Moïse, li inadmisib pou ke se la ke n ye toujou. Se la ke n ye toujou. Alòske depi Jovenel Moïse eli an 2017, m gen enpresyon depi 2018 n ap pale de dyalòg politik. Depi 2018 n ap pale de dyalòg politik. Bon, m ka konprann lè Jovenel Moïse potko mouri, nou te di se li menm ki te, se e li menm, e se yon iritan ke l te ye. Toutotan l egzi, toutotan li prezidan, l nan tèt peyi, dyalòg p ap ka fèt, etsetera. M ka konprann. Men mesye, depi 7 jiyè 2021, hein, yon pati nan nou asasine l jan ke n asasine l la. Mwen m panse depi lè sa, omwen, gon bagay ki te sipoze fèt, gon dyalòg ki, si se peyi, si se pèp, si se mizè pèp nou te vle rezoud vre, si se pwoblèm pèp nou te vle rezoud, mwen m panse depi lè sa, fòk omwen nou ta jere kesyon sa. Nou pa ta ka nan kesyon dyalòg toujou. Bon, brèf, antouka, delegasyon kanadyèn sa al nan peyi Dayiti, li ap rankontre moun, ki sa k pral soti, nou pa konnen. Men sof ke, sof ke, aprè Kanada te fin pran sanksyon kont plizyè moun, Lèzetazini Amerik te pran sanksyon kont plizyè moun, jodi a, genyen Ulrika Richardson, ki se kòdinatè rezidan l'ONU nan peyi Dayiti, oubyen pou peyi Dayiti, ki te pale ak laprès, e selon sa l di, rejim sanksyon ke Nasyonzini adopte konsènan moun k ap sipòte gang yo nan peyi Dayiti, enben, rejim de sanksyon sa a, li kapab operasyonèl disi janvye 2023 k ap vin la. Se sa, antouka, li fè konnen, li eksprime pozisyon Nasyonzini. E l fè konnen Nasyonzini toujou ap reflechi sou kouman yo kapab ede peyi Dayiti, e notaman sou rezolisyon sa a ke yo sipoze vote, ki gen rapò avèk yon entèvansyon militè nan peyi Dayiti, lèzami. Donk sa li ekstrèmeman enpòtan. Nou menm ki petèt ap reflechi, k ap di, ba, finalman Nasyonzini pa bliye nou, yo pa bliye nou, y ap reflechi pou wè kouman yo kapab ede n avèk kesyon, avèk pwoblèm politik la. Lèzami, gon bagay ki fèt jodi a la ki ekstraòdinè, gen de moun ki di se istorik. Genyen sektè prive peyi Dayiti a ki pibliye yon nòt, se pifò gwo patwon yo ki siyen nòt la. Nan nòt sa, yo denonse vyolans ki ap fèt nan peyi a. Vyolans, selon sa yo di, ki kenbe ekonomi an ak kominote ayisyèn nan anba gagann, ki pran peyi a an otaj. Pou rezon sa, yo fè konprann Ayiti pa ka kontinye ap viv konsa, yo mande pou kominote entènasyonal la avèk kominote politik la nan peyi Dayiti degaje yo, wè kouman yo kapab met bout nan sitiyasyon ki gen la. Yo fè konnen yo menm bò kote pa yo, y ap pran gwo desizyon oubyen yo pran gwo desizyon pou yo met tèt yo ansanm paske gen anpil nan yo ki te enmi, men yo mete divizyon sa de kote, yo reyini ansanm pou ke yo kapab pale nan enterè peyi Dayiti. Yo mande pou gon akò politik prese prese ki jwenn, yo fè konnen yo menm tou yo gon wòl ke yo pral jwe nan sa, e yo fè konnen yo pral lanse yon gwo bout tonton pwogram la, ki gen rapò avèk de refòm ki ta kapab pran pou fasilite ekonomi peyi a avanse. lanse, yo fè konnen yo pral envesti, fason ke yo pale, se kòmsi yo pral kreye des entreprises, yo pral fè des jefò la pou bay moun travay, etsetera, etsetera. Donk la, lèzami, lèt la li sou Twitter m, ou kapab ale, ou kapab li lèt la, men m pa bezwen li tout pou ou. Men selon sa m li nan lèt la, yo fè konprann ke ann fè yon efò, nou jwenn yon solisyon pou ke se dènyè fwa n ap gen pou n mande entènasyonal èd, pou se dènyè fwa Nasyonzini ap gen pou l entèveni nan peyi Dayiti, pou ke se dènyè fwa nou gon zafè tranzisyon nan peyi Dayiti, etsetera, etsetera. Lè m di nou sa, mesye yo frape. Alò, lè moun ap di ke petèt kominote entènasyonal la pa, e aksyon ke kominote entènasyonal la pran la pou sanksyone yon seri de moun, li pa genyen de konsekans, byen si li gen de konsekans. Byen si li genyen de zefè. Paske jisteman, nèg sa yo, se pa sanksyon sa yo, yo just t ap ret la, konsa. Men yo enkyè, paske yo pa konn sou kiyès sanksyon sa yo kapab tonbe. Yo enkyè e se sa k fè ou wè yo kòmanse ap leve ti dwèt yo jounen jodi a. Kisa yo pral fè? Kouman yo pral ede rezoud kriz la? Mwen m pa konnen, men n ap ret la e depi gen lòt enfòmasyon konnen, natirèlman n ap pote yo pou ou. Dosye avoka Martine Moïse. Yè m fè yon emisyon e m fè divès tweet jodi a ki gen rapò avèk kesyon sa a, kote mwen ap denonse konpòteman avoka Martine Moïse yo ke mwen m pa konprann. Paske depi 17 mwa Jovenel Moïse mouri asasine lakay li, jodi a la pako gen moun ki konn anyen. Pa gen moun ki konn anyen dan la mezi ou pa gen, pa gon ankèt, pa gon rezilta ankèt k ap fèt yo poko soti. Sitou nan peyi Dayiti, n konnen pa t janm gon jij ki te aksepte dosye sa. Bon, finalman, nou jwenn yon jij ki aksepte l. E se pou la premyè fwa gon jij ki kenbe dosye sa pandan 7 mwa. Jij la, li ap vanse, l ap fè de, l ap tande moun, li fè de konfwontasyon, etsetera. Sa vle di l ap vanse. Epi, bridsoukou, avoka Martine Moïse mande jij la pou l rale kò l, retire kò l nan dosye sa. Retire kò l nan dosye a, remèt li bay nèg nan Pòtoprens pou ke yo kapab chwazi yon lòt jij. Se pa premye fwa avoka Martine Moïse ap fè sa. N ap raple, yo te prèske gen menm konpòteman sa pou jij Garry Orélien. Sa vle di, lè m ap swiv bagay sa, 2 jij ki te omwen aksepte dosye a epi ki te gentan kòmanse reyalize les actes d'enquête, tou lè 2 jij sa yo, avoka Martine Moïse te gentan gen pwoblèm avè yo. A un moment donné, gon pwoblèm. E jij sa la, ki sa yo di? Yo di se paske tèl moun te nome l a un moment donné. Sa son agiman ki trè stipid, mwen m di l. Paske, si se sou baz ke tèl otorite te nome tèl jij a tèl moman ke n ap mache mande jij pou yo depòte yo de dosye, enben, 100 ane apre, Jovenel Moïse p ap janm jwenn jistis. Pa egzanp, jij sa a, nou di se Paul Denis ki te nonmen l. Donk, pou rezon sa a, sèlman pou sa, wi, sèlman pou sa, donk, li pa ka mennen ankèt. Men, lè w di sa, lè w al gade tout jij ki anndan sistèm sa la nan Pòtoprens, a yon moman done, gen yon moun ki nome yo kanmenm. Gen yon moun ki te nome yo. Nan 10 dènye ane sa yo, kiyès ki te sou pouvwa? Se PHTK, bon, Privè te fè yon kout. Sa vle di, pifò jij la, d'une manière ou d'une autre, se swa Jovenel Moïse oubyen nèg Martelly yo ki te nome yo. Bon, si lòt pati yo, pa egzanp, ou fè voye jij sa ale, ou pran yon lòt jij, epi lòt pati yo, paske dosye a se yon dosye konplèks, gen anpil moun ki enplike ladan l, bon, menm lajistis peyi a enplike ladan l, bon, si tout jij ki parèt, epi yon pati ou yon lòt di jij sa se tèl moun ki te nome l, donk li pa ka mennen ankèt. Ou wè nan kisa n ye? Èske w wè nan kisa n ye? Donk, n ap fè 100 lane la, p ap janm gen jistis. Paske si yon lòt jij ke Jovenel Moïse te nome vin pran dosye a, yo kapab di w sa se yon jij de lekip. Epi yo rekize l tou. Ou konprann? Yo rekize l tou. Oubyen yo mande l pou l depòte l tou. Lè sa a, kisa k ap pase? Se yon dwa ou gen antanke pati pou mande yon jij depòte l nan yon dosye, men yo di se pou de motif lejitim. Li pa, demach la, li pa sipoze abiziv, li pa sipoze abitrè. Ou konprann? Ou pa ka, paske ou tande yo ta di ke, epi sou baz sa sèlman, w ap mande pou jij depòte l. Lè w fè sa, ou antre nan yon demach de divèsyon. Epi gen lòt enfòmasyon ke m te bay avoka yon ti jan bagay, Mwen, m te m di w, frè m, mwen m gen enfòmasyon m, m gen sous mwen. Ok? M gen enfòmasyon m, m gen sous mwen. Ok? M wè gen lòt nèg tankou Stanley Lucas k ap frape. Frape. Mwen m gen sous mwen. Ok? M se jounalis. M gen sous mwen tout kote, m gen enfòmasyon m. Ok? Donk pa eseye fè sa. Li reyaji e li te òganize yon konferans de près jodi a e nou menm nan Unison nou, nou t al kouvri konferans de près la pou m montre w mwen m pa gen pwoblèm avèk yo. M pa gen pwoblèm avèk yo. Bon, kabinè davoka, m gen zanmi m ki nan kabinè avoka sa a ki ap defann Martine Moïse. Men pa paske m di m gen zanmi m ki ladan l, epi m wè gen yon demach la m pa konprann, m pa ka kritike l, m pa ka di m pa konprann li. Non. Demach de divèsyon sa yo, mwen m pa aksepte yo e m pa dakò yo. Paske tou senpleman m wè sa yo, yo p ap mennen dosye sa okenn kote. Yo p ap mennen dosye sa okenn kote. Ou ka toujou montre ke w se gwo avoka. Men montre ke w se gwo avoka a, ou pa sipoze ap eseye ke w se yon gwo avoka pandan w ap eseye bloke yon ankèt k ap avanse. Non. Tann lè jou a rive. Lè sa se pral jwèt pa w, tann jij denstriksyon an l kontinye ankèt li, l mennen ankèt li, epi lè se tou pa w la, epi lè sa se ou k pral, atravè yon seri de ak ke w pral poze, lè sa yo pral di w ou se gwo avoka. Osi senp ke sa. Ann tande reyaksyon avoka e kote l t ap reponn nou, epi n ap tande konferans de près la osi ke l te bay. E nou t al kouvri konferans de près la, ann tande kòman l te pale. Sou pwen sa a. Enben, alezi, alezi, chè mèt. Premye sa ke m ta renmen di pou Wendy fè l e pou nenpòt ki lòt moun ki ta va mete yon tèl pawòl konsa deyò ou ankò foure l nan tèt yo, sa li sur sa ke yo ta va foure nan tèt yo ou ankò ke yo vle foure nan tèt moun nan, premyèman li pa kenbe pou plizyè rezon. Premyèman, lè nou menm nou te anndan kabinè denstriksyon an kote jij la, se nou menm avèk jij la, nou de, se nou menm ki te anndan. Alò, lè nou di de, les deux parties, à savoir le juge et ensuite les avocats. Se nou menm ki te la. Sa vle di pa t gen okenn lòt moun ki te anndan an. Antanke majistra ki respekte tèt li, antanke majistra m panse ki dwe pran sa ki rele tout mezi pou anpeche ke de tèl souillures kapab tonbe sou li, m panse petèt, m pa di ke sa m pral di a li sa non, se jis panse m panse sa, petèt li kapab genyen kèlke aparèy anndan an ki kapab filme ou anrejistre dè vwa ke petèt li kapab di, bon, men ki sa k t ap di anndan. Se li menm sèlman avèk nou menm ki ta kapab di men ki sa k t ap di anndan an. E m gen gwo dout ke majistra a ta kapab al deklare de tèl pawòl pou l ta ka al di ke nou menm nou te vin tante pou kòwonp li. Dotanplis, si vrèman nou ta va vle vin kòwonp majistra a, sa se pa yon ti dosye piti, se yon gwo dosye. M pa kwè se avèk po patat nou ta ka prezante devan jij la. Faudrait-il ke n ta prezante avèk de l'or et diamant prezante sou yon bèl plato an or. Se sa pou l ta dwe ye. Si l pa lajan, se ta va lòt gwo enterè, lòt gwo koze ki gen de gwo repèkisyon, de gwo koze ekonomik ke n ta va pote ba li. Donk, si majistra efektivman se sa nou ta va l fè e ke li. Bon, nou t ap tande avoka a ki t ap pale. Bon, sa se te nan Maten Deba avèk zanmi nou yo, Louko Désir, Pierre Martin Tatout, etsetera. E mentnan, ann tande konferans de près ke l te òganize jodi a, ke l te bay. E nou menm Unison nou, nou te la, nou t al kouvri konferans de près la. Ann tande. Efektivman, se nou menm ki mande jij la pou li kapab depòte l. Donk nou konfime pou laprès ke nou mande jij la pou l kapab depòte l de dosye asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Ou poze nou kesyon tou pou ki rezon ki fè ke nou mande l pou depòte. Ebyen, avan ke m reponn, pèmèt ke mwen di ke nan dat ki te 29 novanm 2022, nou te rive kote majistra a pou n te kapab pale avèk majistra a, pou n te montre l enpòtans ke sa ap genyen, pozisyon de sajès ke l ta sipoze pran pou l te kapab depòte tèt li nan kad dosye sa a, paske nou genyen sa ki rele des suspicions légitimes contre li menm. Byen antandi, nou te kapab ekri majistra a, men nou pa t chwazi ekri majistra a, nou te jis ale kote l. Dayè, la loi n'empêche pas. E lè nou rive, li menm tou, kòm gentleman li te montre nou ke l te ye, li te resevwa nou avèk tout respè ke sa dwe genyen ladan l. E nou te pale, nou te diskite, nou te fè l wè yon seri de pwen de vi ki konfòte kliyant lan, asavwa Madam Martine Moïse, ki se ansyèn premyè dam de la Repiblik Dayiti, pou ke li menm li pa t rete nan dosye a. Efektivman, avan ke nou menm nou te ale, nou te fè près d'une trentaine de minutes n ap pale, n ap dyaloge, sesi nan kad respè yonn pou lòt. E li te vin fè nou konprann ke nan yon ti tan ki pa twò lwen, l ap depòte l nan kad dosye a. Men kòm nou wè ke 8 jou a te vin rive, etan done ke gon pwovèb, gon sitasyon latin ki ta va, yon lokisyon latin, padon, ki li konsa, ki di ke les paroles, disons, verba volent, scripta manent, ou ankò les paroles s'envolent, mais les écritures restent. Nou te di petèt kòm nou pa te ekri majistra a, pito nou ekri l. E lè nou ekri l, nou fè l part de reyinyon ke nou te genyen ansanm avèk li nan dat 29 novanm 2022, dans la matinée a. Men sa fè nou mal anpil, lè ke nou vin ap aprann ke rankont sa ke nou te genyen avèk majistra a dans la matinée du 29 novembre 2022, li pa t janm sòti deyò. Nou te gen laprès ki te kontakte nou lè nou t ap sòti nan biwo majistra a. Nou pa te fè okenn deklarasyon, nou pa te janm di anyen. E fòk mwen di w, lè nou te vini kote majistra, avan nou rantre nan biwo l, moun ki te la, ki t ap asire sekirite majistra, ki te lourdement arme, yo te fouye nou byen fouye. Nou rantre, nou pran tout tan sa nou pale. Lè n ap soti, nou diskite avèk plizyè lòt avoka ke nou te vin jwenn ki te la, e te gen de avoka ki te anndan an deja, e notamman m kapab site le non de Léon Charles ki te anndan an. Majistra te ban nou yon huis clos. Lè nou soti, nou pran tan, nou pale, nou salye moun sa yo deyò a, e lè n soti, laprès wè nou sòti, nou ale. Sa vrèman etone m pou m wè se lè nou fin pibliye, se lè nou fin redije korespondans lan, nou pote l bay majistra a, li ke pawòl pral sòti, kòmkwa nou menm nou te vin fè tantativ pou nou te kapab kowonp majistra a. M panse ke sa pa fè onè ditou a jounalis la ki mete koze sa a deyò a. Sa a se pawòl ke l pale avèk bouch li, se li pa gen okenn prèv pou li, pa gen okenn moun ki kapab di okenn lòt koze kontrè a koze sa a, kòmkwa ke nou menm nou te vin ofri majistra a lajan oubyen nou te vin fè tantativ pou nou te kowonp majistra. Premyèman, lè nou te anndan ak majistra a, se nou menm sèlman ki te anndan ak majistra a. Donk, si te gen yon moun ki pou ta mete sa a deyò, li rele majistra a li menm oubyen nou menm. Ò, se pa bò kote pa nou. Donk, m pa konn kote jounalis la twouve enfòmasyon sa a ke li vini li bay la. Dezyèmman, si efektivman nou te vin kowonp majistra a, sa pwouve ke se yon majistra enkòriptib, li pa pran nan kòripsyon an. Donk, mwen ta va felisite l pou sa. E si vrèman nou te vin kowonp li, m ap mande m pou ki rezon ke, kòm se yon majistra modèl ke li menm ye, pou ki rezon l pa t tou pwosede a arestasyon nou. Paske lalwa ba l sa, dotan plis t ap gen flagrans, li t ap di, men pou ki sa. De tout fason, m rete kwè ke se pa majistra a ki di sa, se jounalis la ki envante, ou ankò sous ki bay li a, sous la li bay manti. M ta swete ke li rekalibre kamera l, li rekalibre bouch li tou nan sa ke li menm li te di a. Bon, pou ki rezon nou menm nou mande pou majistra a kapab depòte l, nou gen plizyè rezon. Premyèman, majistra sa pou l te kapab rantre nan sistèm jidisyè la, se Paul Denis, ansyen minis de la jistis, ki te fè l rantre. Konesan Ayiti trè byen, yon moun ki fè w rantre anndan sistèm, e majistra a se te manm inite ke l te ye nan menm tit avèk Paul Denis. Donk, nan sans sa, èske majistra a ap gen ase de sans de recul, èske l ap kapab mete tout sans denpasyalite ke l ta dwe mete pou l kapab tande Paul Denis, ki non l site nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse? Dezyèmman, lè nou konnen tou ke Léon Charles, ki se ansyen chèf lapolis la, ansyen gwo chèf lapolis la, non l site nan kad dosye sa, e yo voye envite l plizyè fwa pou l kapab vin entèvni nan kad dosye sa a, e Léon Charles se te manm kabinè patikilye, kabinè minis Paul Denis ke li menm li te ye. Donk, ni jij la, ni Paul Denis, ni Léon Charles, se 3 zanmi, 4 zanmi, yon pakèt ansanm ke yo ye, pwason kraze nan bouyon. Èske l ap kapab vrèman, kesyon pou l poze, èske l ap ka poze yo? Èske sans denpasyalite ke l dwe genyen an, èske lè moun sa yo a devan l, èske li p ap enfliyanse? Èske li p ap konpwomèt yon bòn pati nan fason jan li menm pou l te kapab mennen dosye a? Nan tout objektivite pou l te kapab mennen dosye sa, èske l ap kapab vrèman? Donk, fas a tout sa yo a, nou anfas a sa n kapab rele yon sòt de sispisyon lejitim ki pa fè twò bèl pou ke majistra a ta toujou rete nan dosye a. Donk, nan sans sa, nou te di majistra a, A lepòk, lè nou te kontre li, nou te di l pou l te kapab retire tèt li, vu ke sa pa fè twò bèl a yon majistra, lè ke w ap nan ekri, laprès pral vin nan monte desann, sa p ap parèt twò bèl pou li. Donk, mieux vaut l te retire tèt li. Kòm nou wè l pa te vle, nou menm nou te ekri l, e swit a ekriti sa, nou vin tande des salissures ki ap pwononse sur les réseaux sociaux, e non sèlman nou mete majistra a o defi pou l kapab pwouve ke nou te vin e tante kowonp li, nou mete jounalis la ki repete sa via Twitter e via Facebook o defi tou, pou l kapab pwouve nou kijan ke nou menm nou te vin kowonp majistra a, e m ap repete l ankò pou li, si majistra a vrèman se yon enkòriptib jan ke li ta vle fè konprann nan tweet ke li menm li fè a, pou ki rezon majistra a pa te arete nou yonn, e dezyèmman, pou ki rezon se apati de yè ozanviwon de 11 è edemi, lè ke nou fin voye lèt la ba li a, se lè sa ke tout pawòl yo sòti. Poukisa l pa t sòti avan? Donk, an matyè de sa ki rele sispisyon lejitim, sispisyon an ka parèt nenpòt ki lè, a nenpòt ki faz nan yon dosye. O tou debi, i gen dwa se de moun k ap vin pote de enfòmasyon vini ban mwen, de enfòmasyon ki pa konfime, de enfòmasyon ki pa gen okenn prèv ki kapab eteye li, ki kapab apiye l, c'est un fait normal ke mwen menm mwen gen dwa di, a, m p ap sèvi avèk sa, mwen gen dout. Men lè kounye a la ke m vin gen yon sètitid sètèn, mwen oblije fè pleyonas sa a, lè m vin gen la sètitid sètèn, enben se lè sa a ke mwen menm, mwen kapab pran tèl desizyon ki nesesè pou m kapab pran. Donk, etan done ke enfòmasyon yo ke nou menm nou te genyen yo, ce n'est que se tou dènyèman ke yo menm yo konfime, yo konfòte, yo ranfòse pou nou, enben nou menm nou pran desizyon. E fòk mwen di w ankò yon fwa, ke demach sa a, se pa yè ke l kòmanse, li kòmanse byen avan, e nou te menm rankontre majistra a nan biwo l, kote ke l te aksepte, li te bay nou yon huis clos, nou te fin chita avèk li. Wè, pawòl sa a pa te janm rive nan laprès. Se nou menm ki mete l deyò e nou ekri l noir sur blanc nan lèt ke nou voye sinifye bay majistra a. Mèt Jeanty, gen yon pèsepsyon ki genyen nan lari an, ta fè kwè chak jij ki genyen sou dosye a, nou menm manm fanmi an, avoka fanmi an mande pou depòte l. Si majistra a pa deside pou l kapab depòte l, nou menm n ap fè sa lalwa mande pou nou fè. Dayè, nou te deside fè l avan, se sa k fè ke nan sousi pou n te kapab pèmèt ke le magistrat te sove lafas, se yon bagay mwen anndan peyi a ke moun prèske pa fè ankò, laisser à l'autre le soin de sauver la face. Nou t al kote l, nou pale avèk li an ami. Nou di Majis, monchè men sa k pase, nan tout respè ke nou genyen pou ou, nou pa la majistra. E sa nou te fin pale avèk li, nou te di tout sa nou di avè w la yo rete la, menm laprès nou p ap mete okouran. Efektivman lè nou sot anndan biwo majistra a, Tele Ginen te vin poze nou kesyon. Nou di Tele Ginen, nou p ap reponn, nou p ap di anyen. Paske majistra te gentan ban nou mo pa li, li te di nou, dans un délai très court, au cours même de la semaine, l ap di nou ke li menm li depòte l de ce dossier. Men lè nou wè l pa depòte li, nou oblije ekri li. Petèt li ka se bliye l bliye, sa ka rive, nan sousi pou nou mande l, silvouplè Majis, depòte w, bat pou w kapab pran sa ki rele yon pozisyon de sajès. Premye sa ke m ap fè w remake, sè ke s on dosye ki genyen non sèlman yon sètèn lantè, men yon lantè voulu. Se dosye asasina premye nèg anndan yon repiblik. Dosye sa a, se pa premye jij tou ki pase ladan l, swa ki pa fè anyen ditou, ki pa t menm tande l, ki te di ke yo pa kapab rete ladan l, oubyen de jij ke yo fè retire yo pou sa ki rele kòripsyon. Tel est le cas de juge Garry Orélien, ke yon rapò rnddh akize d'on pakèt gwo koze, sa pa vle di ke ni m konfime, ni mwen enfime sa ki di nan rapò a. On rapò rete yon rapò, kòm li mete l deyò, e m pa tande majistra a tou atake rnddh pou onè li. M pa tande l fè sa. Èske sa ta va vle di se Bondye l ap rete tann pou ba l jistis li fas a rnddh? Je ne sais pas. Nou menm kòm avoka, nou te ekri CSPJ. Nou te di CSPJ konsa, etan done ke sa ki di nan rapò yo se de bagay ki tèlman sal, ki lage yon salissure, encore une fois, sur la justice ki te deja tèlman lèd, nou mande yo pou yo kapab mennen yon ankèt pou yo kapab wè si yo dwe konfime oubyen si yo dwe enfime rapò rnddh la, nan sousi pou majistra a te kapab lave vizaj li, puiske yon majistra fè pati de eleman ki nan vizaj e sa n te kapab rele lajistis nan peyi a. Men lèt sa a, nou pa janm tande anyen ankò, nou pa janm tande si majistra a te fè kwakseswa sa l ye. M panse ke nan faz nou ye la, fòk nou di tout moun sa, Nou vle jistis pou prezidan an. Nou ta renmen ke dosye sa li menm li fini, men nou pa vle l fini nenpòt ki jan tou. Nou p ap pran zannanna pou Sizàn. Nou mande, si genyen yon jij ki ap tande dosye a, fò ke jij la li menm li dwat. Se pa yon jij ki pou vini epi kareman pou depi o depa pou nou gen dè dout ke se yon dosye bakle ke ou menm w ap vin ban nou, ou ankò yon dosye ki sanse ki p ap trete nan tout objektivite pou li menm li te kapab trete, ou ankò yon majistra ki p ap genyen le sens de recul, ki p ap genyen tout sa n te kapab rele nan an matyè denpasyalite pou l kapab trete dosye a. Donk nan sa nou ye la a, nan sa m sot eksplike nou la a, nan kesyon de Premyèman, Paul Denis ki se ansyen minis de la jistis, ke li menm ki fè jij la rantre nan sistèm nan, ki se te manb inite, menm jan avèk jij la. Ke se swa Léon Charles, ansyen chèf lapolis la, ki se te yonn nan manb kabinè minis Paul Denis ke li menm li te ye. Ke se swa Joseph Félix Badio ki se ta va tou chofè Paul Denis a un certain moment, ki yo tout enplike dans le dossier de l'assassinat du président. Donk, afè pwason kraze nan bouyon sa, nou di nou pa vle l. Donk, nou pa vle li, se pa vle ke nou pa vle ke dosye a pouswiv, nou ta renmen ke l pouswiv, men ke dosye a al nan men yon moun ki enspire nou konfyans, yon moun ki p ap ban nou sa ki rele yon sispisyon lejitim. Sa trè senp.